Bonswa tout moun, bonjou tout moun. Mwen se Wilson Pierre-Louis, nèg Jakmèl. M soti nan ti zòn andeyò yo rele Polisyèn, ok. E nou vin ofri nou yon fim ki titre Ras Kabrit. Depi nou tande pale de Ras Kabrit nou konn sa li ye deja. E se kote manman, papa, pitit, frè pral gon sèl meli melo. Ou konprann sa m di nou an? Epi swiv, epi gade, n ap fin konprann pi devan. Wòl pa m nan nan fim nan se papa. Nou konnen wòl yon papa kisa l ye deja. Se pale avèk timoun yo pou evite yo tonbe nan seri de bagay ki pa bon. Mwen menm, Mesye Pierre Louis Wilson, mwen chwazi bay, mwen chwazi jwe nan fim nan antanke papa pou m ka fè sosyete a wè egzakteman wòl yon bon papa. Pou mwen menm, sinema se detant, plezi. E sa, mwen menm poukisa m gade sinema, paske chak fwa m ap gade yon sinema m ap griyen dan m, m wè se yon detant li ye, ladann mwen pran plezi. Pwofi nan sinema kisa l ye? Se jwe a tout ou menm. Sa w ap fè a fè l pou l bon, epi moun k ap gade l la pou l ka voye love pou ou, big up pou ou epi dan. Wi, m ap ede fim sa fè siksè. Se jwe wòl papa m nan byen antanke papa epi pataje l a tout zanmi m gen sou kontak mwen. Mezanmi, mwen remèsye tout moun ki te chwazi pran tan yo pou yo gade m, pou yo tande sa m t ap di an. E pa bliye chanèl la se Bèl Imaj 509. Ayy! Mèsi pou pasyans nou. Ret tann fim nan k ap vini dèyè a se Ras Kabrit.